vini, m te sipoze ret nan kòlèt moun Biden, moun Meksik, m te twò sou moun, m t al antre nan kòlèt ou. S on chans m t ap pran. S on chans m t ap pran. Ki fè m te byen avè w paske ou di m, oh Djoulie m pa renmen zen. Djoulie, veye moun k ap pran pòz bon timoun yo tande. Oh Djoulie, figi tòl la di m konsa l pa renmen zen. Pou l te ka mete m devan. Oh Jezi, mèsi Bondye pa nan pi gwo zak tifi sa lage m nan Amerika. Kounye a yo t ap depòte m, m poko gen papye nan peyi moun yo, m fenk vin nan peyi moun yo, m poko citizen, menm anglè m poko pale. Oh Bondye. Oh Jezi. Oh papa. Lè m ap mouri m ap konnen. Lè m ap mouri m ap konnen wi. A tout m ap pran zen pou li an. Gon ide k di m pa fye tèt mwen twòp. Paske pa bliye Djoulie, se avan yo w vini isi. M fè pridan, m pa moute moun machin moun isi ki sitizen ameriken non. Paske moun ki sitizen yo pa fè pridan, moun Biden yo konnen ke yo pa fèt nan peyi a, yo fenk vini a nenpòt moman yo ka voye yo tounen. M fè pridan, m moute moun Biden, m moute moun ki fè wout Meksik, m te twò sou moun. Depi lè tifi sa te di m li vin isi depi l piti an, m te sipoze pran pa distans mwen ansanm avè w. E sa k fè m pa t janm vle fè zanmi paske m te gentan konnen pa t janm gen zanmi. Pa t janm gen zanmi. Mwen fè figi m parèt tankou ti chen sou entènèt la. Mezanmi, a konsyans, menm si m ta dòmi lakay ou, m manyen w. M pa di m fè l non guys. M konnen nou nou menm ayisyen n ap toujou pran sa ki pa bon an pou nou poste. Menm si m ta dòmi lakay ou, m manyen w pa erè, oubyen m ta sou. Paske lè moun ap bwè, yon bagay gen dwa pase w pa rann kont. Menm si m ta sou, m manyen w, pou jouman m pran sou entènèt la. M megri, m vin lèd, figi m ale nan moman yo nou tout te wè m, nou wè kòman m te gen strès, m te strese. Èske moun sa ta sipoze di w konsa ke ou te fè kadejak sou li lakay li, ou manyen bòbòt li, ou ba l dwèt, ou bouzen? Atò pou moun ap ba w dwèt, pou moun ap manyen w, ou kite moun nan ap fè w dous, ou pa di anyen, kòm si rien n'était, a vle di m fè lanmou avè w e mwen sèlman ki te dous, ou pa t dous, a e di mwen menm m al lakay ou m al fè madivin ansanm avè w. M ka gen tout defo. M pap vòlè, m pap fè madivin. M pa gen pwoblèm ak moun ki fè madivin, sa se nan lide w. Men kòman fè pou yon moun chwazi pou l akize w pandan w pa konnen w fè anyen? M tèlman s on moun m pa vle fè live. On pakèt moun ap tag mwen nan bagay Anialèt. Poutèt Anialèt al mande padon. M di a! Kòm ti jip la se mwen ki te vin avè l, Ayisyen ap plede kritike m pou li, mwen menm m pa kyè, m met sa m vle m fè tèt mwen plezi. Se pa t on piki yo te bay Anialèt pou l te met ti jip la pou l te andòmi. Li te santi l anvi met ti jip, li santi ti jip lan fè l byen, l al avè kò l, ti kò l seksi, li mete sa k fè l plezi, sa k fè san l mache. Jounen jodi an, pou Anialèt ap mande moun yo padon, paske li met on ti jip sou li, m twouve nenpòt sa Anialèt ta fè, Ayisyen di l pa bon, menm manje prefere l la, whatever on nèg ki t ap ba l lò a dyaman, li te renmen nèg la pou l mouri, genlè poutèt Ayisyen l ap kite nèg la. Paske mwen menm ki te vin avèk bagay ti jip mwen, y ap kritike m pou ti jip la. Gen festival pou jis kounye a, yo di konsa, Oh, si m met Djoulie nan tèt festival, se ti jip l ap mete, se kò l li pral kritike. Anpil atis mete ti jip. Rutshelle met ti jip. Bedjine met ti jip. Cardi B met ti jip. Florence met ti jip. On pakèt atis met ti jip. M pa konn kisa ti jip genyen. Depi w met ti jip, yo kritike w. Yo pale w mal poutèt on ti jip. Pitit yo nan kay ansanm avèk yo. Pitit yo ap konyen a mari yo. Pitit yo fè 3 pitit a chak on nèg diferan menm papa pitit la yo poko janm prezante manman yo yon jou. Pitit yo ap konyen a nèg frè yo, a nèg sè yo. Y ap fè may moulen kraze nan bouyon, y ap fè manje kochon antre yo ak yo. Y ap tiye moun, y ap vyole moun, y ap fè jouda, y ap fè zak, y ap fè. tout jan de bagay, yo met on vye vès sou yo, yo pran pòz moralis yo sou entènèt la, met on vye kòl nan kou yo, yo gon vye paj Facebook, pale kaka, opine de atis. Nou genlè pa konn sa sa vle di atis. Atis lan pa sipoze fè menm bagay a fanatik lan, atis lan sipoze toujou diferan, atis lan sipoze toujou vin avèk on look pou nou pale de li. Lè Cardi B mete yo, nou poste Cardi B. Lè on lòt atis entènasyonal mete, oh ti jip sa fè l byen, oh she's is the bat, she's is the girl, she's is the only one, she's everybody, she's very smart, she's milliardaire, she's nice. She's everywhere for about this. Kou se yon ayisyèn parèy nou ki mete l, nou kritike l. E sa k fè kominote ayisyen ap rete la, l pap janm moute, l pap janm desann. Paske sa pou nou veye a, nou pa veye l. Nou pa veye bouch nou, nou fè konbyen jou nou pa janm bwose. Dan nou wouj pase boujon mayi. Nou pa veye anba grenn nou plen kè mayi. Nou pa veye bòbòt nou plen kras. Nou gen de seri plim sou nou ki fè ti Joèl, ti Joslin, yo kanni! Tèlman nou pa pran swen anba bòbòt nou, anba boul grenn nou. Nou plis ap veye yon moun ki mete yon ti jip k ap atire moun, k ap fè tèt li plezi, k ap fè kè l kontan, paske l santi l konfòtab nan ti jip li mete a. Gen anpil nan nou ki fè atis ayisyen yo pa ka rive pi lwen paske nou kritike yo. Lè yo anvi fè yon pa avan, nou rale pa a, nou mete l dèyè hi! Nou di non cheri, w ap mete wòb long sa sou w pou al chante katamwa, pou al teke lawo. Paske nan kilti nou ayisyen, si w mete ti jip sa y ap di w bouzen. Men w pa konnen gen anpil atis la ki gen 5, 6 mennaj k ap plimen. Pito yo te met ti jip la tan yo ap fè zak sa. Nou pa konnen la gen atis la ki gen plis defo ke ti jip la. Gen ki fimen bòz, gen ki pran krak, gen ki pran dwòg, gen k ap bwè kleren. Depi yo pa pran dwòg, yo pa ka moute stage. Gen tout kalite, genyen ki gen tout ti malalèz yo, tout ti bagay an kachèt yo nou pa konnen. Men poukisa se ti jip la nou yo mete, n ap veye sa yo? Poukisa nou pa veye bagay k ap fè pati de sante yo? Poukisa nou pa ba yo konsèy pou nou di yo konsa, you know what? Fòk atis yo gen yon terapi pou yo pa pran jan de bagay ki ka fè yo deraye nan kèlke ane ankò. Fòk yo fè yon jan pou yo amelyore kèk bagay lakay yo. But, ti jip la n ap veye, nou p ap veye lòt bagay, nou p ap bay lòt konsèy, nou p ap di anyen, se ti jip n ap veye ki atis ap mete. Bon mwen menm m fenk kare met ti jip jiska lemoyid. Jiska lemoyid m ap met ti jip paske mwen menm m pa wè kiyès ki ka fè m pa met ti jip paske bouda m pou mwen, tout kò m pou mwen. Tout stil mwen pou mwen m met sa m vle. Ou ka imajine w gen kote m pral jwe, fanatik yo tyaske fò m met ti jip lan sou mwen. E fanatik yo ap veye ki sa m ap mete pou yo ka mete menm bagay ansanm avè m. M konn kanpe m rive m ap jwe m di w m te di w e ti jip li t ap mete, m te di w e ti jip li t ap mete. Yo menm tou yo met ti jip paske yo konnen m ap met ti jip lan pou m vin ba yo plezi. E m konn pral jwe gen de pwomotè ki di gen de seri bòs nan zòn nan. Bòs k ap fè vip yo, bòs ki depanse pil kòb yo pou yo vin wè Djouli Best, mande Djouli Best sipoze met ti jip lan. Pwomotè yo mande pou m met ti jip la. Pafwa, lè yo sispèk m p ap mete l. M pa t vin pou zen sa, m te vin pou zen poupe a. Poupe, fwote djòl ou atè. Fwote djòl ou atè pa janm site non m paske lè m di m pap live m pap antre nan zen an se pa pè m pè I know m konnen America this country se disiplin this country se kontwole bèk ou pa lonmen non moun pou yo pa mennen w nan kot paske mwen menm m fenk vin nan peyi a m pa ka mache nan kot. M te pran w pou yon moun, m te pran w pou yon zanmi, w ap pran pòz ou pè zen, e mwen k ka achte zen an pou ou, e mwen k limena gran chire. M achte l pou ou bèl bebe. M fè zen pou ou. Mendel imilye m. Christoo imilye m. M padone Christoo. Ou konn sa fè m padone Christoo? Malgre tout sa m t ap di de li yo te verite, men m pa t sipoze di yo. M te sipoze kite l jan w wè li vin pale tout afè l sou entènèt lan pou kont li an, m te sipoze kite l vin pale tout afè l. M pa t sipoze vini pou m pran pou ou antanke yon bon timoun pou m ap di, ah pa joure poupe, kite poupe an repo l. Yo te gen rezon, yo te di m de bèl timoun ap joure mwen, m s on figi di, on figi kowosòl, men gwòsè djòl mwen, on granmoun doup pen doup, pou m ap vin antre nan zen. Yo te gen rezon yo. Mph. Yo te gen rezon yo. E pou m te kite ti madam nan vin met zen l pou kont li deyò. A tout sa, li vini sou entènèt la, li bay tout zen l pou kont li. Men Bondye te gen yon ti pitye mwen paske depi yon moun anmède Djoulie, w ap met dosye w deyò pou kont ou. Depi w atake Djoulie, w ap vin temwanye sou entènèt la pou kont ou. Bondye te sèvi m temwen, li te wè strès nou te ban mwen a bagay Polèt la, Bondye fè m jwenn jistis mwen. Men m pa t sipoze al nan zen a Christoo pou ou non, ou pa merite sa non. Ou pa merite sa. M te sipoze konnen kiyès ki renmen m kiyès ki ban m love. Mizik mwen sòti! Polèt men polèt men polèt. Christoo pran mizik la. Li fè challenge sou li. Pou lawont je, ou pa gen kè pou ede zanmi w pwogrese. La plupart de mes amis ce sont des hypocrites devant moi elles me caressent derrière moi elles me critiquent critique critique 1 critique critique 2 critique critique 3 critique critique Pa t janm gen zanmi. Pa t janm gen zanmi. Pa t janm gen zanmi. Christoo pran ti mizik men polèt men polèt la, li fè challenge ansanm avèk li. Ou menm, a figi di w la, figi filtè, m ap di konsa w pa itilize filtè, ou fout itilize filtè. Ou pa fout bèl. Figi w tankou figi krapo. Lè m te wè w la mwen menm, m wè m t ap di w bèl, e te tout bon bèl. M pa t janm di w, m ap ba w kouraj. Bon, tout moun entènèt ap di w lèd. Fò m te di w lèd tou? Fò m fè w tande tout sa moun entènèt yo ap fè w tande? Non, m sipoze fè w tande yon lòt bagay. M pa ka fè w tande, m pa moun entènèt. M s on lòt moun. M ba w yon kouraj anplis, m fè w tande yon lòt bagay. Ou pa t janm bèl. Ou te bèl? Ou panse lè m ap di w sanble a mannken, ou sanble yon star. Kote w star? Nan kisa w star la menm? Star 2000 oubyen star makèt? Ou pa t janm anyen. E nan kaka m t ap pase w. Christoo pran ti mizik mwen fè challenge ansanm avè l. Ou menm, ou pa janm ankouraje m pou w ta di bò pou yon mizik mwen pou fè challenge ansanm avè l. Mwen menm m ka moute sou entènèt tankou yon limenna gran chire pou m vin fè zen pou ou. Mèsi Prince Miami, mèsi. Nou te pale m, tout moun. Manadjè m nan di m konsa, Djoulie ou fenk rekonèt ti dam nan. Poukisa ou al pran yon zen pou li? M di a m pa renmen lè m byen avèk yon moun pou y ap joure moun nan. M di paske m pale a manzè, m santi manzè inosan, paske l ap di l pa se yon sèl mennaj, se dis, se dat, m pa bezwen repete, nou te sou entènèt la, nou te tande tout zen yo. Si m te vle fè madivin ansanm avè w nan vrè vi, M al lakay ou yon premye fwa, ou met yon premye kilòt. Ou di, Djoulie, ou wè sa bon? M ap pale wi. Ou wè depi w anmède m, mande Bondye m mouri, tonnè kraze m depi w anmède m m ap pale. E m ap pale plis bagay ou konnen m konnen yo, m ap pale yo. Ou vini yon premye fwa, ou met yon premye kilòt. Kilòt la parèt anba rad la, m di a, se mwen ou menm, m te met yon kilòt nwa. W al chanje l ou vin moutre m li. W ap defile tankou yon pentad devan m. Si m te vle manyen w m pa t ap manyen w? Kòman fè e lè m ap dòmi pou w ap akize m, nèg ou ap rele m nan telefòn, l ap rele manadjè m, l ap vin di konsa o, m al dòmi lakay ou, m pa respekte moun, o m te gen foli fè madivin. Mèsi a moun k ap voye kado mwen yo. M te gen foli fè madivin, se avè w m al fè madivin. Liniz mèsi, mezanmi si w Boston ou bezwen penyen tèt ou, ou bezwen klas, ou bezwen aprann met lace, ou bezwen aprann fè mekòp, tcheke Liniz. Li pa touche. Ou annik achte tout bagay yo, epi l ba w klas lan gratis. Mèsi Prince Miami. Depi w Boston ou bezwen klas, ou bezwen aprann met lace, ou bezwen bèl mekòp, Liniz li ye cheri, pa gen lòt. Depi w Boston ou bezwen aprann fè me bèl mekòp, tcheke Liniz. Ou New York, Queens, ou bezwen masaj, ou bezwen moute bouda w, li pa lòt ke Lilo Beauty. Ou Boston, ou bezwen pran masaj, ou bezwen moute bouda w, Makwado de Boston. Pa bliye m gen ti krèm pou cheve lan guys. Pa itilize razwa k ap ba nou bouton, Pa itilize razwa k ap fè nou malad, ti krèm mwen an, tout kote w pase l, tout plim ap tonbe. Tout plim ap tonbe. Tout kote w pase ti krèm mwen an, tout plim ap tonbe.